Mwen salye tout moun k ap gade videyo sa aktyèlman la. M pa konnen si w ka idantifye nan ki zòn mwen ye la, e yon moun ki se moun katriyèm seksyon, m ap kite w devine. Ann gade la pou n wè. Depi w konn zòn sa yo byen, ou se moun katriyèm seksyon, w ap wè kote mwen ye la. Ok. M nan zòn nan la, m ap gade yon travay k ap fèt la. M vin gade yon travay, m wè yon gwoup moun t ap fè. M al gade pou m wè kisa yo t ap fè nan zòn nan. Se yon bèl travay pou m gade konsa tou. Fò m fè yon pase tanzantan. Ebyen ann swiv. M p ap ka di nou kote m ye, men se nou menm menm ki pou wè nan ki zòn nou ye. Lakay nou se lakay nou. E m rete kwè ke paj NOK Service Plus la se pou nou. Se nòmal pou m fè nou wè bèl travay ki gen nan zòn sa yo. Petèt pakèt bagay nou pa t konn wè deja. Gade yon bèl kloti ki la. Konprann? Ay moun k ap travay, moun ki vin ede zòn nan. M p ap site non yo, men yo konnen. Depi yo wè videyo a, y ap wè se lakay yo. E m salye nou. Bon travay nan katriyèm seksyon. M felisite nou pou sa n ap fè nan zòn nan. Wè, n ap avanse. Alò, si tout moun te fè menm jan avèk moun sa yo k fè bèl kloti sa, konprann, moun sa yo k vle antre nan devlopman, e m p ap ba nou manti, zòn sa t ap bèl anpil. E m rete kwè ke gen anpil moun ki gen volonte e pou ta vin fè bèl nan peyi yo, men malerezman, e sitiyasyon peyi a pa ba yo tan pou yo ta antre pou yo fè yon seri de bagay. Nou espere yon jou, e l ap jou kanmenm, e kote tout Ayisyen ap rekonsilye e pou yo viv ansanm, pou nou gen yon lòt Ayiti ki diferan, kote ke touris e dyaspora yo ap kapab antre nan peyi yo pou vin travay. Nou wè sa, sa se diri. Bèl bagay. Sa vle di ke nou wè yon lòt posiblite ki gen an Ayiti. E si Ayisyen te vle rantre nan domèn agrikilti la, malerezman, sa n ap gade la, se yon ti gwoup moun ki fè l, men e pa tout Ayisyen vre ki antre nan sa k rele plantasyon, nan sa k rele agrikilti la. Nou wè, sa se diri. Bèl bagay nèt wi la. Jiska prezan m p ap ka di nou nan ki zòn mwen ye non, men se nou menm pou ki wè nan ki zòn mwen ye la. Yon bèl zòn wi, zòn sa li an vwa de devlopman. Anpil moun kòmanse ap vin achte tè nan zòn sa pou abite. Tè yo poko chè non, yo gen pou yo chè. Pou ti kòb Nande ap vann la, a pa kòb menm, ti kòb piti nèt. Ou menm ki ta renmen vin abite nan zòn sa, m ba w la kòm yon referans. Malgre m p ap ka di w non an, chache konnen pou kò w. Kite yon kòmantè e anba videyo a, w a di ki kote ou wè l sanble. Ok. N ap mache toujou e m pral vizite, jan m te di nou an, yon travay m te wè yon gwoup moun ap fè, m bezwen wè kisa l ye. M prèske rive. Bèl plèn. Yep. Mache. E wout sa yo tou, mwen aprann gen de moun ki jwenn ansanm, ki chita pou yo wè kòman pou yo ta kapab pote yon amelyorasyon nan wout sa. E se yon bèl ide ankò. Lè moun yo gwoupe ap panse pou zòn yo, sa bèl. E zòn nan bezwen ranje, li bezwen ranbleye. Nou pa bezwen pale de otorite. E m tande y ap pale de sa lontan, moun yo pa janm met men avè yo, men kanmenm, y ap degaje yo. Ok, men travay la. Ou wè la, se yon kanalizasyon moun yo ap fè paske lè dlo a, lè lapli tonbe, dlo a chita nan wout la. E yo estime ke depi yo fè kanalizasyon an, e wout la p ap kenbe dlo ankò. Ebyen, se jan de travay sa yo peyizan yo ap fè nan zòn nan. Nou te wè gwoup moun nan chita ap travay, pikwa nan men yon pakèt jenn fanm, jenn gason. Ebyen, e bèl inisyativ sa yo bon. Lè w wè peyizan ap fè yo san èd otorite leta, ebyen, se bon. Yes, ann gade. Malgre ke travay y ap fè a li reyèlman bon, paske depi lapli tonbe, dlo a p ap ka chita nan wout la, men e pou l ta pi bon, fòk kanalizasyon an, moun yo ta jwenn èd pou yo ta mete beton, achte wòch, pou ta fè yon kanivo nòmal, men pa gen mwayen. Sa vle di chak jou, e y ap pikwa nan men, wou nan men, y ap fè kanalizasyon. Bon, ofinal, kalkile byen, si yon lapli ta tonbe, yon gwo lavalas lapli, se lave men siye atè paske tè yo ap retonbe nan kanivo a. Kanmenm, se a felisite e moun y ap panse, e malgre nou nan yon peyi kote ke pa gen moun ki pou pote èd avèk popilasyon an, men yo montre yo gen volonte pou yo fè de bagay pozitif. Si yo te jwenn moun, yo te jwenn èd, yo t ap fè yon bon bagay. Ebyen, se nan optik sa m t ap fè yon pase nan zòn nan, paske mwen te wè gwoup moun y ap travay. M te prese, m te di fò m vin wè sa y ap fè la. M pa ka nan yon zòn, yon travay ap fèt, m pa wè sa l ye. Konprann? Se sa k fè fò w gen je sou tout bagay k ap fèt nan katye lakay ou. E nenpòt jan e ou kapab patisipe. Kounye a m gentan wè sa k ap fèt la, nenpòt lè m ap tounen ankò. Èske nou konprann? Yes. Ebyen, pa bliye abòne avèk paj NOK Service Plus la. E paj NOK Service Plus la, se pou tout moun k ap viv nan Nip e tout moun k ap viv lòt kote. Depi w swiv li, w ap wè kòman peyizan yo ap regwoupe yo ansanm pou yo travay ansanm e pou yon jou e nou kapab vin gen yon lòt depatman Nip. E se antre nan òganizasyon, fè pwòpte, fè rebwazman e montre moun yo kòman pou yo sanble lajan yo, kòman pou yo reyisi vi yo. Se jan de aktivite sa yo nou menm n ap pwone e nan katriyèm seksyon e nan lòt e zòn yo tou. Se te yon plezi pou m te fè videyo sa pou m kite sou paj NOK Service Plus la. Deja mwen felisite chak grenn moun ki abòne avèk NOK Service Plus e kontinye fè zanmi w abòne sitou si se moun nan Nip, fè yo abòne avèk paj la. E konsa paj la va grandi. E pafwa nou va fè, nou ka live sou li pou nou kapab pataje ide ansanm. Mèsi, se te yon plezi. NOK Service Plus. Pa bliye pou nou di m ki zòn mwen t ap filme la. Mèsi bokou.